Bonjou, bonswa entènèt. Jodi a nou pote pou ou dezyèm videyo nou sou enpòtans fè spò genyen. Nou pote ankò 5 lòt rezon. Men avan nou kòmanse, n ap pran ti poz sa pou n mande w abòne avèk chanèl nou an ki se Botimo TV, like videyo a. E ou konnen san ou menm nou p ap ka avanse, san sipò ou nou p ap ka avanse. Se poutèt sa nou mande w fè sa, abòne avèk chanèl nou an, epi pou w ka toujou jwenn videyo n ap fè mete sou chanèl la chak jou. Espò pèmèt ou genyen yon pèfòmans. Lè ou pratike espò souvan, li pèmèt ou depanse anpil kalori e fè w pèdi pwa. Tankou lè se yon moun ki gwo, ou ta renmen vin mens, li enpòtan pou fè espò kadyo tankou naje, kous bisiklèt, kouri. Sa se premye rezon an. Mentnan dezyèm rezon, espò bon nan tout sans. Li bon pou fizik nou, mantal nou, sekresyon òmon nou tankou andòfin ki jenere yon sansasyon reyèl nan plezi. Pafwa menm efori, souvan li rive ak fòs ou pratike yon aktivite espòtif, se konsa li vin fè efè tankou yon dwòg. Eben nou santi nou bezwen dekouvri etap sa nan byennèt ki pran aprè efò fizik. Twazyèm rezon, espò amelyore pèfòmans entèlèktyèl ou. Aktivite espòtif tankou ayewobi, espò dandirans pèmèt ou amelyore transpòte oksijèn nan òganis nou e oksijèn nan sèvo a ki gen efè nan optimize aktivite nan sèvo nou. Men nan katriyèm rezon, espò retire estrès. Pratike espò gen yon aksyon kalman gras a andòfin, sibtans ki te pwodui a pa sèvo nou. Anplis de sa, li pèmèt lespri a klè, bliye enkyetid yo nan lavi chak jou. Men nan senkyèm rezon, objektif ou fikse nan tèt ou pandan w ap fè spò yo fasil pou reyalize. Toujou prezève e gen pasyans pou ka rive nan tout sa w ap fè nan lavi chak jou. Lè w fè espò, li fè w avanse ak plis serenite lè w ap fè fas ak seri de pwoblèm pèsonèl oubyen pwoblèm pwofesyonèl, ou vin gen plis konfyans nan tèt ou lè sa. Se pou sa nou ankouraje w toujou pratike yon aktivite espòtif. Avan n ale, n ap mande w pou kite ti men an pou nou epi peze ti bouton klòch la pou abòne avèk chanèl nou an, pou ka toujou gen videyo n ap pwodui yo. Mèsi, mèsi.